M te di w Timèl ou chou. Ou chou. Ou bezwen goumen, ou bezwen goumen, ou chou. Ou konprann patwon an ap wè l. Sa e voye m voye l menm ou konprann pou patwon an ka wè l. Ou chou. M te di w sa w gen yon chou konsa. Kòm m di w, m te di w mwen menm, mwen jwenn goumen m ap pran l. Pase mwen menm, ou konnen m pa konn pè moun Timyèl. M wè w fè ti videyo, ou konprann, ou met dife lakay ou ankò dèyè lise, lakay ou ankò w ap di ti lapli, ou te di w ap met tenis nan pye w. Ou te di w ap met tenis nan pye w vre wi. M wè w met tenis nan pye w, m konnen anndan ravin an t ap vini. Lè m gade m wè dèyè lise. Ou met dife. Ah! Mwen pa konn sa w fè a. Si w met dife dèyè lise lakay ou, epi w ap voye siyal ba mwen, sa pa siyal. Konprann? Mwen konprann vrèman vre ranfò yo vini. Nou kare nou, ranfò a kare l, li goumen. M renmen sa. M renmen lè nèg la konprann li met pye l atè l ka goumen. M pa met pye m atè non mwen menm. M te montre nou dèman m pa pran nou pou anyen. E 17 la m fè frape nou. Depi yè, e 17 la k ap frape m jiska jodi a la. Lè ti la, lè kaporal ap met pye l atè, m ap di, m ap di m sa n ap fè. E m gen m met pye m atè, men ni. Men ni. Men ni. Men kay kaporal la. Nou wè l? Nou wè kòman l ye? Nou wè l? Nou wè kòman l ye? Men ni. Men konprann, kòman w di w ap met pye w atè pou w pran, wè. Men kòman l kanpe. Wè bagay yo, men kòman l ye, men kòman l ye. Men kòman l ye ti myèl. Ou met pye w atè vre. Fè m kado ti galil sa. Mèsi. Wè depi mwen, wè depi mwen nan anmède. Wè m pa atake nou, m poze nan mwen menm. Pou nou menm nou konn e pè m pè, pa pè m pè non menn. Mwen goumen mwen goumen an pa gen enterè pou mwen. Mwen goumen an nou vin vire goumen an. Mwen pou fouli, sòlda nou rayi. Pil kòb nou ap met nan pòch nou nap fè nap voye sòlda vin mouri. E sòlda enbesil yo menm ap vin mouri. Egare yo menm ap vin mouri. Pa kache pale nou mesye. Wè nap mache, pye atè, a yon zèl boyo lan pye nou. Y ap achte pil bal ban nou, achte zam ban nou, vin anfas ti masanse. Pa kache pale nou ti mesye. Chèf nou rayi nou wi. Ti masanse pa jwe non, chèf nou rayi nou anpil. E sinyal la m voye ba ou konprann ti myèl. Ou wè m potko fè, ou wè Christa fè videyo, mande w pran, eske li t lapolis, nèg ap anba parapli ap touche kòb kamyon. E kòb n ap touche yo nou menm? Nou touche depi sou plas Fontamara, nou fè 3 resèt moto pou rive nan ti kajou. Sa yo di, resèt sa yo bon, paske lapolis nou ye. Sa vle di resèt, konprann. E se nou, nou wè yo pran nou.